Konstate ke depi lè Dominiken kòmanse ak vye pratik rasis sa, pa gon moun nan leta k pran pozisyon. Menm minis afè etranjè lan pa pran pozisyon. Pèsòn pa di anyen. N ap gade on fanm ansent ki pral akouche, yo mete l deyò, yo fè an sòt ke li pa akouche, li akouche sou lakou a. Sa m pa gen non pou m bay sa. Sa revòltan, sa fristran, e ou gen yon ekip bann dirijan ki vrèman, yon ekip bann dirijan ki vrèman, vrèman pa ka pran responsablite yo, ou gen yon ekip bann dirijan ki malonèt, ou gen yon ekip bann dirijan ou pa konn ki wòl yo la. Kisa y ap fè la, kisa manm CPT ap fè la, kisa dirijan ap fè, kisa minis afè etranjè ap fè la, pèsòn pa ouvè bouch yo di anyen. Mezanmi, an plen 21èm syèk, nou pa ka kite ap trete des êtres humains comme des bêtes, comme des chiens, comme des canards sauvages, comme des moun ki dépourvus de vie humaine. Gad ti bebe a, ki frajilite k genyen lakay yon fanm ayisyèn. Lè fanm ayisyèn nan fin akouche, n ap konprann ki swen pou yo ba li. Dayè, kèlkeswa moun ki gen manman yo k akouche, kèlkeswa moun ki gen sè yo k akouche, n ap di tèt nou, fi an, li konn pran des mois et des mois pou l reprann. N ap gade nan fredi an, nan seren an, atè a, mesye! Timoun nan san kouvri! Y ap imilye Ayisyèn nan konsa. E kòm defansè dwa moun, mwen twouve ke se imilyan, se inimen, se inomab, se enkalifyab sa k ap pase fanm ansent ki pral akouche an Repiblik Dominikèn.